Kote si m alèz avè l konsa, n ap planifye bagay konsa, sa vle di l te ka menm tiye m menm, poukisa manzè pran m? M pral pou Agobye. Ou wè jodi a, sa m ap fè Agobye, Agobye p ap gen djòl pou l pale. Kant pou m pa ta ba l yon souflèt la, se bliye sa. M pral pou Agobye. Oh! Bonswa Kolo. Kòman w ye? M anfòm wi. Silvouplè, w pa wè Agobi anlè a mwen? Waw, m raple m wè Agobi anba la wi. Men m pa konn si l pa gentan deplase. Ah ebyen ok, mèsi. Sa w move konsa? Poukisa kesyon sa? Depi lòt jou an, m wè w ap vini, bagay sa yo, gen fache, gen move. M panse gen pwoblèm, bagay sa yo. M te jis poze kesyon sa pou ou, bon bagay pa pran w non. Oh, antoulèka, e bezwen m te bezwen konn si Agobye te anlè a, e poutèt sa m te poze kesyon an. Men, n ap pale yon lòt fwa tjou. Yael. Jeff kite nouvèl pou ou wi papa. Ah, ou konn vakans la fini. Jeff di l ale menm. Ah, misye gentan ale? L ale, e l di poko konn kilè l ap vini ankò non men. Depi w wè sa, vakans la fini vre menn. Ah, ou te nan vakans ou menm? Kòman si m te nan vakans la? M pa t nan vakans non. Mwen m te nan vakans wi papa. Pa menm gen yon goud nan bouda w ou te nan vakans. Se moun a kòb ki ka di yo te nan vakans. Moun ki ka travèse k al yon lòt kote. Ou vle di m si m te al Kanada, m te al Ozetazini, m sot nan vakans? Nou menm nou pa ka nan vakans. Se moun ki ka. Kote w te ye? A m te la, m pa t nan vakans, m pa gen anyen nan men m menn. Ou pa t nan vakans se non. Antouka mwen m te byen, m te byen pran ti 3 mwa. Gen kòb nan men w? M pa t gen kòb nan men m, bon e pa ansanm avè w m toujou. Ou te ka ap sere yo, nèg ki di. Kiyès ki di? Ou gen kòb la? M pa gen anyen nan men m la. W ap di moun di. Ou ap ban m yon bagay? Non, m pa genyen non, men ou pa di m di. Ou konnen m poko ap travay, aprann m ap aprann. Ou pa ka nèg di la ki pa la pou sa. Bonswa Carlo. Sa Doudoune, kòman w move konsa, ou vin di m bonswa konsa? Ou sèk konsa. Pa nan bagay sa, m di w bonswa, si w ka reponn, reponn, ou pa ka reponn tou bay vag. Pou yon moun m ap mande w, m pa konn si w ap ka reponn. Bon, m pa konn pou ki moun ou te vle mande m nan menm, sa fè m pa ka reponn ou kesyon sa. Ok, pou Agobe m ap mande w, ou pa wè l pou mwen? Èske w pa wè Agobe pou mwen? Ah, misye, m te wè l, m te wè l anba a la, bon m pa konn si l la toujou, si l pa gentan deplase. Ok, mèsi. Alè, ok. Oh, oh, gad yon kaka mesye. Kounya la youn sot mande m pou Agobe, men kounya la yon lòt pase ankò la. Oh, oh, sa Agobe sa ye menm? Bon, mesye, oh. Ou di m di. Ah, ou bout fò. Mwen menm ou menm. Ou kanpe sou mòp kounya. Èske ou mwen menm ou? Se pa t fè ti bagay sa la pou nou, papa. Sa kontinye vakans ou a. Se pa nan vakans pa m nan non. Retounen, retounen la tounen.